Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave. Sa k ap fèt guys, se Amfe. Jodi a nou tounen ankò avèk yon nouvo videyo pou ou, men anvan n kòmanse videyo an, si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l lan pou w kapab resevwa notifikasyon chak fwa ke nou menm nou upload videyo nou. Epitou si w poko follow nou sou Instagram, w ap wè Instagram nou li devan nou an, ale follow nou sou Instagram si ou menm ou poko fè sa. Jodi a nou pral fè yon challenge. Ki challenge nou pral fè, baby? So nou pral poze youn ak lòt kesyon, epi sa ki gen kesyon an, sa ki pa jwenn kesyon an, n ap mete farin nan figi lòt. So nou gen farin nan la, guys, nou gen farin nan e n ap poze lòt kesyon. Epi tou, moun ki pa jwenn li an, n ap annik mete men nou epi tou pou n bagay li nan figi li. So jan m di w la, si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an. Ba videyo an yon like tou, man. Ba videyo an yon like pou nou kapab fè mwen konnen ke nou renmen videyo a. So ale bay videyo a yon like kounya la. Ok, nou prale kòmanse, m ap kite Anne ale anvan, m ap kite Anne poze kesyon an. Premye kesyon pa l lan anvan, epi tou, pou nou kapab kontinye, man. So, baby, premye kesyon. E pa tout sa pou annik pran frape nan figi m, non? That's what, babe, that's the fun part. What, you gonna stuff this whole thing on my face? No. W ap mete men w ladan epi w bagay li, baby. Oh, okay, okay, tout fine, fine, epi tou sou. Fine. You wearing all black too, babe. Okay. Ok. Alright guys, sa se premye kesyon Anne pral poze kounya la. Kisa mwen renmen manje lè mwen gen règ mwen? What? Kesyon sa pa bon paske ou renmen manje yon ekip bagay. So, kòman, kisa w vle di? Èske se yon sèl bagay? E pa konprann m pa konprann li non. Èske se yon sèl bagay oubyen plizyè bagay? Hein? Ok, di 3 bagay mwen manje. Ou renmen, m ap jwenn li wi, m pa vle di, e pa konnen m pa konnen, m jis pa vle di epi tou pou e pa sa. Bagay mwen toujou ap pede mande w. Ou renmen chokola, a pa m di l chokola. I said three things. Oh, non monchè, kesyon m pa ka, ou di m ki bagay. Baby, sa gen la? E 3 m di w, babe. No, no, ok, no, oh, oh. Ou mande m, ou di m, ok, si m di 2 m bon, wi. 3. Ou pa ka di m 3. Ok, ou di, m di chokola, m di, ou renmen manje chiklèt. What? What do you mean, what? Ou pa renmen manje chiklèt? No, baby, no. Yes. Ay, m toujou manje chiklèt la lè m santi m pral vomi. Ebyen wi, ebyen se sa, sa chiklèt la ladan. No! No. Pa, poko, poko, poko. Chokola, chiklèt, avèk, Rete chiklèt la, where you get gum from? Ok, ok, chiklèt pa ladan. Ok, poul avèk french fry. What? No, that's, no, babe, I eat that. That's my favorite food, so. Ok, m konnen ou renmen manje cho, cho, cho. Baby, lè w gen peryòd ou, se lè sa ou bezwen manje tout bagay. So ou pa ka manje. Sa pa ladan, men I said three, the three top one. You always getting them for me. Epi, chokola, epi sèl bagay m konnen, m konn bay pou ou, e bagay pou bwè lè w gen peryòd ou. Ou di bagay pou manje. Chokola, m pa konn rès yo. Ok. Ki, donk, e pa konsa, pou kisa ankò? So, chokola, ice cream. What? You know it's ice cream, babe. Sa pa vre, sa pa vre. I always crave ice cream. Ou di ki bagay ou konn manje, ou pa di ki bagay ou konn anvi manje. Gade jan l koken, ou konn anvi manje ice cream. Chokola, krèm, and I usually like cake or something. Oh my God, kote ou jwenn cake sa? You always getting them for me. Wè, ala fè koken, videyo a poko. Hey, yo! Babe, are you kidding me? That's not how. You think that's funny, right? Baby, are you serious? Bezwen, bezwen, bezwen fè koken. That's what you wanted. Okay. Your turn. Alright. No, my turn, so you didn't get it. Ann, konsa w annik voye bagay la sou kabann mwen? M espere w ap la. Second one. Second one, e mwen k ap poze kesyon kounya a, wi. Ou bezwen fè koken? You lost. What do you mean I lost? It's my turn now. Uh-huh. I don't like this game. No, but, oh, ok. Stop it. Ok. Ye ba. Non, kounya. Ok. Kesyon pa m nan se, kisa m pi renmen manje? Diri sòs pwa legim. Kisa? Ban m de. Why didn't you say that in the first place? Because ou pa t di sa lè w t ap poze m kesyon pa w lan. Fish. Pwason. Ok, whatever. Ou mèt ale kounya. Ou wè jan l koken? Ou wè kijan m ba ti Koken. M ba w ti kesyon byen fasil. I just answered them. Ou menm ou di m konsa, oh, ki sa bay, ba l twa bagay. Lè fini ou pa gen twa bagay, yon sèl bagay. Epi ou te di de ou menm. Paske ou te mande m twa, ou wè m gen chans m mande w de. Ale non. Cold shower, èske mwen benyen avèk dlo frèt oubyen dlo cho? Yon ti kesyon, dlo cho. Ou fèk sot ap rele anmwe, m di m ap poze w kesyon rèd, kounye a m ba w youn easy, w ap pale tenten. Prepare w, ok. E nan ki ane m vin Ozetazini? 2016. What the fuck? Kòman ti fi sa fè konn tout bagay? Oh my goodness. Ok, ale non. Chita non, baby. Poukisa w ret kanpe la? 'Cause. Chita. Kisa m renmen fè lè m fache oubyen lè m tris? Danse. Ti kesyon fasil. I didn't think you remember. What? Ok, e ki kote m soti Ayiti? Miragwàn. Wa! Ok, ale nou koupe w. M ap pran w. Wè, m poze l ti kesyon trè fasil pou l kapab annik ba li repons yo kounye e pop pop. Ki koulè kitèks mwen renmen mete? Wè jan de kesyon sa ou pap janm gon sèl repons. Paske si w di l li, kounye a l pral di w pa sa. E li m toujou mete a lot, like I wear it a lot. Blan. What? I just, Ou di m koulè kitèks? Yes, I like to wear a lot. A lot, baby. Anpil. Ki bò? Nan zong oubyen nan... Yeah, my nails. E pa koulè. Mwen wè ki koulè sa ye. Sa ye wouj grena. M pa wè w met sa. Wè, gade, e m ta di, m ap di wouj grena, but li pral di pa, li pral di wouj grena. Yeah. Ebyen. Ou konn sa k fè m pa di wouj grena? E pa vre, paske w pa mete l anpil. Lè tan pou l di repons lan, l ap pale pale anpil. Chita, chita. My turn? Your turn. You just ask a question. Ok. Kesyon pa m nan se, ki bagay mwen pi renmen nan moman an? M pa di moun non, m di bagay. Sa bagay pa, sa vle di e pa gen okenn rapò ansanm a moun. What? Ki bagay mwen pi renmen, mwen pi renmen fè? Videos. Ok. Come here. That's all you do. I do videos? That's all you do. E pa vre, depi kilè m pa fè video? Well, I don't know what the hell you be doing. Baby, are you serious? Sneakers? Exactly. It's okay. M te di m ap fou. Alright guys, ann rate kesyon pa m nan. M te mande ki bagay m renmen fè. I mean, ki bagay m pi renmen, epi tou li di videyo. E pa m di w yon bagay, videyo pa yon bagay. What is it? I mean, se yon bagay li ye, but e pa sa, e pa Give me that neck. Give me that, give me that. Stop that. W ap benyen m wi, se. Hey. Okay, baby, your turn. What do we look like? My hair took a long time to do. It's okay, baby. I'm still not good at this. Give me a kiss. I'm putting, m ap mete fa pou li. Ki machin prefere m? Yo, gade yon ti kesyon. Machin mwen vle. Jeep, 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 Jeep. Okay, what color? Burgundy. Oh, oh. Yon ti kesyon, ti kesyon. Ok, ou di ki machin ou vle? Ok, ki... M pa vle poze yon kesyon pou di m ap fè koken. Ok, mon kesyon. W a di m, w a di m, m pa di w sa. Ki Jordan mwen pi renmen? Babe, I'm not doing this. Ki Jordan, ki nimewo yo, nimewo, baby, m di w, m di w, toutan m di l sa, m di l sa de, m di w sa de. Dènyèman la ou t ap pale m de ki bagay m renmen kòm kado, m te di w ki Jordan li ye, ki Jordan li ye. Ou pa konnen? Ou pa konnen? Ou pa konnen? Can I show them one? Oh, no. E non an pou ban mwen, non an pou ban mwen. Air Force One. Sa e pa, Air Force One pa Jordan non, mezanmi. No. I don't know nothing about Ok, gen nimewo 1 jiska 23. 1. E ok, e pa sa. 23. Nope. Repons la se 11. There's a Jordan 11? Yes. Oh. Alright guys, so nou rete konbyen kesyon kounya, baby? Sa w ap gad la? Baby, menm ke m ta gade yo. Two. Huh? Two, two? Ok. Enpe ale non, e kou pa w, wi. Alright guys, nou rete de kesyon kounya la, tande. Gade eta Ann fè m mesye. Ti mayo nwa m nan m fèk mete l sou mwen, wi. How about my hair? This is probably like $2. What about your hair? This is human hair, honey. It's some chwa. Kèk chwal ki nan tèt li, wi. Don't disrespect me. Ok, kèk chwal ki nan tèt li. Don't disrespect me. Ba 2 dola, Dollar Tree. Ba Dollar Tree. Sa ou ka lave l byen pwòp. Ba Dollar Tree sou mwen. Yo men ba sa, eh, ba kèk ke chwal ou ka wè ni ka rele Ayiti ou tou yon chwal ou pran sa mete nan tèt ou, wi. No. Mwen do, wi. Ok, baby, ale non, poze dènye kesyon, poze de dènye kesyon. Ale non, baby, come on. Kisa m plis renmen fè, tankou ki, like, talent career? Dancing, singing, model, or acting? Danse, chante, mannequin, oubyen aktris. That's what I said, right? Yeah. Wè, gad, li ap fon jan pou l ka ban m, mete bagay la nan figi m. Paske si m di youn, li ap di yon lòt la. M pa konn poukisa l pa jis reponn kesyon. Toujou gon bagay l ap di. Like, just answer. Si m di youn, w ap di yon lòt la. Ok. Ou di danse, kisa ankò? Mannequin? Danse, chante, mannequin oubyen aktris. Mannequin. It's dancing, babe. That's not true. I dance way more than I do modeling. I know, but ou pi renmen, what? Ou pi renmen modeling ke dans. Wè, si ta mwen pa konnen ede mwen, menm tout fan mwen yo gentan konnen danse mwen renmen plis. Se pa danse toujou m ap fè chak jou. Paske ou fè li, paske Toujou gon bagay l ap di. Just you lose. Baby, oh, what are you doing? What? What do you mean, what am I doing? Baby, mete mo la. Menm mwen k ap fè koken jodi a. Ok, pa di m ap fè koken jodi a non. Se sa k ap fè koken jodi a. Lage men m. Ou pa sipoze. Ti gason lage men m. Ou pa sipoze pran, baby, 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 baby. Non, mete mo ladan, ou pa sipoze pran. Nan di mwen k ap fè koken, gade. Gad jan l ap goumen pou yon ti farin. Ok, ban m di w. No, ou fini. Kite m, kite m. You are done. Gade, wè, si, talè, wè, si manman ap gade video a, manman ap konnen ke se moman do pi. Manmi konnen danse. Manti, manti. Tout fans mwen konnen danse. Manti. Sa, manti. Babe, shut up your mouth. Shut up your mouth. M ap kite w. Babe. Ok, ou mèt ale, ou mèt ale. Baby, pa voye tout bagay la nan figi m. Goodness sake. Ok, ok. That's not how. Bagay. No, too much. Baby, w ap sal kabann nan, wi. Vini. Baby, what you doing? Pa! Pale twòp. Wè, sa w te pè a, wi. Ok, it's ok. We have one question left. Ok, non, kite m ale, kite m pale. Depi tou piti, ou renmen fè bagay, e bagay danse an se kounya la, ou, e kou, ou pa kòmanse danse depi twò lontan, non. Ou renmen danse, se vre. What? What do you mean, what? Don't tell me what. M kòmanse danse since I was 3 years old, babe. You supposed to know that. That's not true. Oh my goodness. Baby. Hey. Ok, depi lè w kòmanse fè bagay, fè bagay Instagram. If you're telling me I started doing this dancing now, we're breaking up. Baby, m pa di w se kounya. Oh my goodness. Oh my God. Hey. Hey. Oh my You know what? goodness. It's whatever. It's whatever. It's whatever. Au nom du Père et du Fils et du It's whatever. Saint-Esprit. Amen. Se, wè, se koken ke Anna fè, m ba l, ok. Mwen ka fè koken jodi a. Ok, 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 ok. Ban m poze Tout moun, tout menm fans mwen yo pou fè pwen sou. Ok, it's ok. Ki jan manman m rele? Ki jan manman m rele? Jean. Jean, what? Madan Jean. E pa konsa m rele? Madan Jean. Vini, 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 vini. Baby never told me her name. Paske w pa janm mande m name. Oh, e mwen pou ki mande w? Oh, I never told you my mom's name. Bon, But you knew. You knew what her name was. Pale kreyòl. But ou konnen kòman manman m rele. E pa ou menm ki te di m non. 'Cause you're close with her. Ou close avèk my mom. Toutan w ap wè manman m la, ou pa janm Madan Jean. Madan Jean, non, sa e non papa m, m pa mande w non papa m. Madan Jean pa marye, yo marye. Bon non, bon non, bon non. Madan Jean. Nope. Vini, vini. Mrs. Jean. Vini, vini, vini. Vini ki bò, met farin nan atè, di Madan Jean. Babe, mete l la. Vini. Mete l la. Vini. Baby, come. Tann non, oh. M pa prese pase. Talè, videyo a genlè 17 minit. Ok, wait. Put it here. Baby, mete l kote m vle, vini. M pa bagay l anpil, ou mèt vini, ou mèt vini. Baby, vini! Tann non. Vini! M pa prese pase, ti gason. Vini! We're fighting, baby. You got corona. Baby, no! We're fighting. Give me that. Kèk maladi corona. Alright, guys, so, nou rete yon dènye kesyon, kounya la se Anne ki gen dènye kesyon an. I think that was my last one. That was the last one? I don't think so. Dènye kesyon poze m nan se... Oh, okay, one more. What's my, ki manje ayisyen mwen, ki manje ayisyen plis renmen? I'm always craving that. Ah. Ok. Wow. Kite m panse nou, w ap prese m, I'm saying wow 'cause of my hair. That's not true. Ok, ou di m manje ayisyen? Ann pa tèlman renmen mwen, li manje manje ayisyen se vre, but li pa tèlman kòmsi ba yo anpil. Tout bagay li Yes, I do. se poul avèk a pòmdetè. That's American food. I said Haitian food. Next. M poko reponn non, sa gen la? E Diri. No. Oh, you lost. I don't know. Talè, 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 oh, oh. Damn. Banana griyo? Ann pa tèlman gen bagay serye li renmen manje non. Li pa tèlman. Apa m di w li? Pale li renmen pale anpil konsa. Wè kounye a apa m di w li. Dènye kesyon pou mwen menm, ok. E ki dènye fwa m t al Ayiti? I don't know that. Ok then. M ta fisye. How am I supposed to know that? You never talked about that. M t ansanm avè w, m kwè m t ansanm avè w. Oh yeah, I know. Kilè? I don't know the day, but I know Non, ban m ane, ban m ane, ou pa bezwen di poukisa, ban m ane. 2017. Nope. Ou kontan? Èske ou kontan? Hey, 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 ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ok. Dènye fwa m t al Ayiti se te 2018. Èske se 2018? Men mwen menm pa menm sonje. M pa sonje, but e pa 2017 anyway. 2017 li te. E manti l pa 2017. Bon, m vini an 2016. Oh, m t al an 2018. Alright guys, so se la ke n ap mete fen nan videyo an. N ap di Sa w fè la? N ap di w mèsi paske w te gade. Pa bliye ba videyo a yon like. Ale follow nou sou Instagram. Instagram mwen se Samuel Dave. Instagram Anne se Anne Curtis. W ap wè sou toulède li devan nou an. Si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne epi tou n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Peace out! Bye guys. We go shower. You go shower. You go shower too. What the heck? Okay. Babes. What? How you gonna clean all this up? You gonna clean all this up? That's not funny. Oh. Am I? What's about job? Baby, you were not supposed to do this. That was your fault. How about my hair? You're all right. That's just a hair.